Medam, mesye, la fami, mwen voye yon salitasyon pou nou tout k ap gade videyo sa. Silvouplè, pa sispann di m ki kote w ap gade videyo sa nan yon kòmantè, sa ankouraje m anpil anpil pou travay la rive pi devan. Tande sa byen, genyen Loni, ki se Òganizasyon dè Nasyon Zini, ki mande avèk Prezidan Luis Abinader, li adrese avèk gouvèneman pou kapab bay plis ke 1 milyon ayisyen papye ki twouve nan tè Sendomeng ki ilegal, paske maten midi swa imigrasyon ap fin touye yo, maltrete yo, depòte yo, vòlè sa yo genyen, telefòn, lajan. Plis detay ap vini. Yon lòt fwa ankò genyen yon atis dominiken ki rele Onguito a, donk ki kraze yon ayisyen avèk machin li, li te gintan peye 60 mil pèso bay yon fiscal, jan yo di an espanyòl, yon jij de pè, pou kapab blanchi dosye a pou li. Men apre, dosye a pran lari ankò, gen divès depite k ap pale, gen lòt otorite tou k ap pale e ki adrese avèk gouvèneman an, Luis Abinader, pou l kapab pran desizyon sevèman kontre endividi sa pou kapab pini l daprè lajistis, medam, mesye, mèsi. Se tout pwen sa yo k pral devlope, nou mande w pa rate nou yon segond, n ap vini pou plis detay. E m envite w abòne si w poko fè sa pou travay la rive pi devan ou sou Mondyal Info 9. Ann nou antre nan detay. Avan tou, ban m enfòme pèp ayisyen an tou, paske gen ayisyen ki pa konn sa, ki pa konnen misyon yon jounalis. Yon jounalis li la pou l enfòme, bay enfòmasyon tou. Si pa egzanp, gouvènman ayisyen an di l pral fè yon bagay, e nou la pou n fè w konnen. E si l vle pa fè l tou, li pa soti nan nou. E pa nou k pral egzekite anyen pou pèp ayisyen an. Pa egzanp, gen moun ki ka panse ke, pa egzanp, ban m ban nou egzanp. Tankou nou te di konsa, Leta ayisyen achte machin blende Kanada. E pa vre? Donk, se misyon m pou m di sa. Donk, si sa te rive, pa t janm vin avèk li. Tò a pa soti nan mwen. Ou konprann? Donk, se misyon nou, n ap bay enfòmasyon, men nou pa la pou egzekite anyen nan peyi a. Genyen Loni ki adrese avèk gouvèneman e Luis Abinader la espesyalman. Li mande l pou l kapab bay plis ke 1 milyon ayisyen papye k ap viv nan tè a ki ilegal. Yo ale odela pou fè konnen ke fason ke y ap trete ayisyen ki ilegal yo, donk li pa nòmal. Olye de maltrete yo, touye yo, depòte yo Ayiti, e deja Ayiti pa ka resevwa imigran ankò prèske nan jan ke dosye a ye la, grangou, pa gen travay, ensekirite agoch adwat. Donk, e Joe Biden li menm, e li rale zòrèy prezidan dominiken an Luis Abinader apwopo de dosye sila. E nou pa konnen tou èske ONU pral kontinye egzije Repiblik Dominikèn pou fè gwosè aksyon sa, paske jodi a la, e genyen yon seri de avoka e ki t al pote plent, ki voye pye, ki pa aksepte, paske nou konnen tou nan peyi Sendomeng gen yon pati iltra nasyonalis ki pa aksepte wè Ayisyen nan tè a. Donk gen tou ki aksepte yo renmen Ayisyen. Donk sa vle di ke dosye a la li la l ap kontinye ale pi devan. Se yon bòn nouvèl ki tonbe e ke ou menm k ap gade videyo sa a, eseye pataje l bay lòt Ayisyen ki poko tande li. E pandan dosye a li an kou, donk li soti nan Loni, lòd la soti nan Loni, rive jwenn prezidan dominiken Luis Abinader, donk nou pa konnen èske li pral egzekite l, men ou menm tou k ap gade videyo sa a, eseye pataje l bay lòt Ayisyen pou yo kapab tande sa a nenpòt kèl moman, e yo ta ouvri e yon biwo, e pa yon biwo, yo ouvri biwo pou sa. Men, yo di konsa se apati de 10 novanm k ap vini la. Jodi a se premye novanm, yo di apati de 10 novanm pral gen resansman nan Repiblik Dominikèn. Yo pwofite okazyon an tou mande pou bay Ayisyen papye, menm jan ou te wè sou prezidan Danilo ke yo t ap touye Ayisyen, maltrete Ayisyen, men yo pa t egzajere konsa. E prezidan Tèt Kale Michel Martelly tou te di pa gen pwoblèm, m pral fè plas pou Ayisyen yo. Epi tou li t ale nan Loni t al mande pou yo te entèpele prezidan dominiken an e answit tou yo te mande pou yo bay Ayisyen papye. Donk, m kwè gen plis pase 200 mil Ayisyen ki te gen ti kanè a nan men yo. Malerezman, prezidan ki te vin moute an apre a, Jovenel Moïse, donk li pa t gen grenn nan dèyè tou pou te fè renouvle papye sa yo, e paske jiskaske l mouri ke papye sa yo pa renouvle. E se konsa tou, Leta dominiken kontinye ap maltrete Ayisyen, yo pa vle renouvle papye sa yo bay Ayisyen yo ki ilegal. Alò, lè m di ki ilegal la, paske depi l pa renouvle kòmsi w ilegal, paske yo anmède Ayisyen anpil avèk yo. Donk sa vle di ke E enfòmasyon an tonbe, nou menm kòm medya yo nou ba li l. Donk si yo pa rive egzekite l, li pa soti nan medya, li pa soti nan jounalis la paske jounalis pa gen misyon pou egzekite anyen, li la pou li bay enfòmasyon de kisa k ap fèt, sa k ap di. Paske gen petèt moun ki manke konprann de sa ki ka panse ke nou menm nou gen misyon tou pou n egzekite yon seri de bagay nan peyi a. Genyen tou, n ap travèse nan lòt jounal tou, e genyen bò Lafito, bandi yo kenbe, m ap tande ke sa k ap pase la, bandi kenbe anpil moun, yo touye yo, gen 2 jèn timoun, 16 lane, 17 lane tou, ke yo touye. Donk anpil moun ke yo touye la, yo pa rive antere yo. Se jis yo brile kò yo epi yo fouye tou mete retire zo a. Se konsa bandi e chwazi fè antèman moun sa yo ke yo touye laba nan Pò Lafito. Apre sa tou yo kenbe anpil bèt e moun tou, tou vivan tou, yo touye yo manje ke pèsonn pa ka fè reklamasyon okontrè anpil moun kite kay yo, yo jis yo ale al dòmi nan lari, malerezman pa gen gouvèneman, pa gen pèsonn ki pou di yon mo pou yo nan dosye sila. E medam e mesye, yon lòt fwa ankò pa bliye, ou menm tou k ap viv nan peyi Sendomeng, e prepare w mete paspò w ajou si w poko fè sa, mete ak de nesans ou prè, si tout fwa yo lanse yon ouvèti pou yo kapab bay Ayisyen papye, ou menm tou ki poko gen papye pou kapab jwenn okazyon sa. Donk sa vle di ke kanta pou gouvèneman Luis Abinader la, sa se yon bagay ki p ap janm rive fèt, men Si tout fwa Loni egzije yo, jan yo te fè oparavan, donk si tout fwa yo egzije yo e pou fè sa, mwen kwè ke sa ka rive mache. M pa di sa ap mache 100 pou 100 non. M di sa ka rive mache. Paske Sendomeng y ap fè peyi yo menm, yo gen pwòp lwa pa yo. Etazini, ONI ka mande yo fè yon bagay, yo gen dwa tou, yo gen dwa di yo p ap fè sa tou paske yo menm y ap fè peyi. Ou konprann? Donk sa vle di ke E si tout fwa sa mache 10 novanm, n ap di mèsi tou. E si l pa mache tou, e pou nou pa di se mwen menm ki te di sa ap fèt obligasyon. Non. Yo mande pou fè sa, bay plis ke 1 milyon Ayisyen papye, vè 10 novanm k ap rive la. Se sa ke Loni mande avèk gouvèneman Luis Abinader la. Sa rete a yo menm kounye a la, a Loni pou kontinye pèsiste fè swivi pou sa fèt. Mwen menm, m fè w konn sa, Anndan video sa e mande tou prepare papye w ak de nesans ou lòt bagay konnen wap gen bezwen, si tout fwa tou paspò yo ta vin mande w sa yo pou antre nan pwogram sa. M konnen gen anviwon 200 mil ayisyen ki te nan pwogram sa jiska prezan, yo poko renouvle papye sa yo ba yo m pa konn sa kap fèt, sa kap di ankò. Toujou nan Repiblik Dominikèn, gen yon atis ki rele Anguito a, yon atis dominiken, m pa gen twòp detay sou misye, li kraze yon ayisyen avèk machin li, epi lè fini li vire dèyè l li ale. Yon ayisyen. Donk ayisyen sa menm tou, ou konn lè yo kraze yon ayisyen nan lari tou, donk pa gen twòp detay de li, men dosye a tèlman grav, li gentan peye yon fikal plis ke 60 mil pèso anviwon pou kapab lave dosye a, sou fason ke pou l pa rive devan, pou l pa rive pi devan. Donk se konsa tou, e bò kote pa l, atis Anguito a tou, li pral esplike kèk zanmi sa tou pa telefòn, li voye vwa, li fè konnen ke li apèn kraze yon Ayisyen, epi lè fini. Alò, ban m esplike w, dans un premier temps, lè li fin peye kòb la, lapolis rive jwenn li, pou yo arete l, li prezante papye a ke fikal la ba li, ki se yon jij de pè. Jèn konprann Ayiti a fè konnen ke E pa li ki te kraze Ayisyen an. Men pi devan ankò, lè l ap pale avèk lòt zanmi ki te vwa nan telefòn, li fè konnen ke li apèn sot kraze yon Ayisyen. Odyo sa rive pran lari, donk e anpil otorite dominikèn revòlte e pwofite okazyon mande prezidan Luis Abinader pou l kapab pini sitwayen sila. Yon jèn ti gason gen lajan, l ap brile lajan peyi a nan men l, se yon atis, li fin kraze Ayisyen an, li vire do l li ale, li peye 60 mil pèso. Arive avèk yon jij de pè, yon fikal, e pou kapab lave dosye a pou li, epi answit pou l lib nan peyi a. Donk kounye a la, li voye vwa, l ap pale nan telefòn, odyo a pran lari ankò, donk dosye a rebalanse ankò. Donk e anpil otorite frebouche nan dosye a mande ke pou lajistis fè swivi e arete misye pou l peye pou sa. Medam mesye, anpil ayisyen ap pèdi lavi yo nan movèz kondisyon nan Repiblik Dominikèn. Pa gen medya Ayiti ki pale de sa ou prèske, se sèlman medya an liy yo ki twouve yo nan peyi Sendomeng ki ap fè konn sa k ap pase nan Repiblik Dominikèn, kijan ayisyen ap pèdi lavi yo, ayisyen ap mouri. Men malerezman tou se medya sa yo tou ki pran plis jouman nan men pwòp ayisyen parèy yo e pandan y ap fè yon travay konsa. Donk sa vle di ke ou Ayiti e chak jou ou tande yo touye de twa jounalis, yo vide yo atè, lapolis avèk bandi. ap rive yon moman ou ka tande pa gen jounalis Ayiti ankò k ap bay enfòmasyon paske kote y ap vin pran pou yo touye w. Donk depi w ap bay enfo sansib. Donk sa vle di ke medya an liy yo, donk nou dwe gen anpil konsiderasyon paske se yo menm e pafwa k ap fè konnen sa k ap pase nan peyi Sendomeng.